Se mèt kò ki veye kò. Nou tout Ayisyen konn ti pwovèb sa a. E se pa manti. Lè yo di w se mèt kò ki veye kò, si w pa pran prekosyon vre, ou ka wè nan neglijans ou, nan pa pran prekosyon, gen anpil bagay ki rive w nan lavi san ke w pa t menm atann yo t ap rive, an jwèt konsa. E sa k fè mezanmi, e toujou asire nou ke nou fè prekosyon nan tout sitiyasyon. Nan sa n ap di, nan sa n ap pale, nan sa n ap poste, menm lè nou an kòlè, veye sa k ap sot nan bouch nou, pou nou pa di si m te konnen pi devan. Paske lavi a gen anpil sipriz wi mezanmi.